maten, Lapwent, non, eskize m, SNGRS, m pa konn kouman misye rele, si se pa yon E de la, E de la jwa, m pa konn. Si mwen e konsa misye rele. Lè jij la met manda a, mwen pa ka poste bagay la. Mwen fè kontak, epi, Walter, m fè kontak, Walter fò vin tande. M fè kontak pou m verifye enfòmasyon an tèm de pwosedi. Ok? Lè m ap chache nimewo jij, etsetera, mwen jwenn yon moun ki ban m non e telefòn jij la. Men m poko fè anyen paske resevwa m resevwa l. Lè sa, mwen di ok, m rele jij la, jij la konfime ke manda mete kont moun nou t ap pale de li a. M di, pa gen pwoblèm, m fè yon tweet. Men w konnen tweet mwen yo se yon bagay devastatè. Epi m lage tweet la paske enfòmasyon m fò m konfime. Haïti Débat. Si w wè m fè yon erè, m ka fè yon erè, yon fwa. Haïti Débat. Men pandan se tan m ap toujou pran distans avè l. Men, ok, pa gen pwoblèm. M poste l. Oh! Yo di m. Menm si sou rezo a paske m pa al tande l. Paske w konnen e sou rezo e pa radyo. Misye, nèg sa a joure m. E l atake Marion Desol. Haïti Débat. Epi lè sa a mwen menm, m rele Marion Desol, m di sa k pase? Andresol di monchè, m te oblije entèveni sou yon radyo nan kapital la. Paske Henri Guerrier, m ka site non Henri Guerrier, t ap fè emisyon kote mesye sa a, si se yon mesye, li te joure, epi li atake, li di se ou menm avè m ki benyen pran kay la. M di, m pa t menm okouran, se yon jij ki mete m okouran, pa gen pwoblèm. M gade. E m di, men kouman w te fè la ou menm? Misye di m, se akote lakay mwen, e la m rete nan Bèlvil la. Lè l wè lapolis debake, li pa t la, l ap antre, li wè yon pakèt polisye nan lari a, epi li desann vit la, l pale a polisye yo, kòm se yon ansyen chèf lapolis. Polisye yo di, se yon zen k gen la kote, epi jij de pè debake. Donk, m kite sa pase. Epi misye joure, misye di m, a, w te bezwen pran kay, bagay, etsetera. Haïti Débat, Haïti Débat. M te pare pou m te montre moun kiyès ki rele mesye fatra. Mwen reflechi. M di poukisa? Pou mwen Gary Pierre Paul Charles, pou m bese nivo m, pou m ravale m a yon nivo tèl pou m al pale de sa, pou fè bagay monte. Non! Lè sa a, m ap parèt menm jan a misye. Pandan m ap reflechi la, paske tout bagay yo la pou m te pase, m di non, m p ap fè sa. Et je dois informer la population toutefois, on dit. Fò m enfòme popilasyon an. Haïti Débat, Haïti Débat. De sa k pase a. Kay sa a se kay fanmi Rony Célestin yo vòlè a. E sa k pi bèl la. Dam nan oblije monte al dòmi kay Rony Célestin. Et Rony Célestin de m'appeler, me dire Gary écoute, nouvèl la te bon, le type a vraiment volé la maison, ok, de fanmi n. Chalmas! Men ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm sa. Epi, Rony Célestin di m, teren an, li te pou prèt Renan Germain. Haïti Débat, Haïti Débat. Ki se fanmi Rony Célestin tou. Misye gen 60 an, misye se moun Tomasik. De même ke madanm nan. Y achte kay, teren an, kay la, 1994, nan men Tessina. E la, depi w nan men Tessina w achte, se bon bagay w achte. Yo te lwe l a anbasad amerikèn pandan 3 zan renouvlab, sa vle yo fè 6 zan ladan l. Yo kite l pandan 2 zan, madanm nan ret nan kay la. Madanm nan fè yon deplase sèlman depi 3 mwa. Selon Rony Célestin, lè dam nan tounen, e li wè moun nan kay la, l al chache yon jij de pè, ok, epi jij de pè a wè 2 polisye, epi lè rive, yo di l, se yon sèten mesye fatra ki pran kay la. Donk, Rony Célestin di m, un petit moment, un petit moment, merci, mon invité est là. Epi Rony Célestin di m, tande, Gaye. Mwen, sénateur de la République. Sa vle di, m ap pale, wi, mwen sénateur de la République, trè byen, va. Si misye pa bay kay la dans les 48 heures, m ap desann kòm senatè. A tout nèg ame m yo, m ap awoze tout moun, tout vòlè ke m jwenn sou tè fanmi m, ak kay fanmi m. Chalmas! Yon lòt ali, yon lòt anplè. Mwa gare, donk se jounalis m ye, se enfòmasyon m konn bay. Epi mwen m ap tann. M ap tann bèl bagay. Non, m ap tann. Informer le président de la République, informer le PM, se nouvèl m ap bay. Yo gentan enfòme premye minis lan. E Rony Célestin, sénateur en fonction, donk, c'était la panique. Paske Rony di l ap atake tout moun nèt. Rony Célestin. Au moment où je vous parle, à cette heure précise, 2 heures 20. Èske pou moun bay mwen? Mwen fè sa. Se sa k fè m di w m kite bagay la. Le ministre de la Justice et de la Sécurité publique, Rockfeller Vincent, accompagné d'un commissaire, d'un substitut du commissaire du gouvernement, juge de paix Brissifle, et Belfort Claude, juge de paix, Belfort Claude, juge de paix Carl Henry, yo tout al nan kay la, y al sezi, y al pran kay la, yo met, y ap mete tout moun deyò kounye a pandan m ap pale a, e nenpòt ki moun ki parèt y ap arete l. Bali bon Monsieur le ministre a dit, c'en est assez, on ne peut pas accepter que des voleurs à cravate prennent d'assaut un régime et puis se croient à même de critiquer les gens honnêtes et les gens de bien, des gens qui veulent faire marcher l'histoire. Donk, se te listwa sa, m p ap menm pase anyen ditou, m p ap menm pale de moun sa menm. Mais je vais conclure en disant a nèg sa qui avait eu des problèmes avec Marco, ki te gen lòt pwoblèm. Ou konprann? Paske c'est un malade. C'est-à-dire, il faut toujours pardonner les gens malades. Parce que quand on voit, wi, tout nou tout konn konpòtman m, lè nou wè yon nèg atè a, m p ap pile l, m ap leve li. Mais je dois dire à ce monsieur, la plus haute vengeance contre celui qui médit, c'est le mépris. Parce qu'on oublie souvent les injures, mais le mépris ne se pardonne jamais. Ainsi, j'ai décidé de mépriser ce lèche-cul. Haïti Débat, Haïti Débat. C'est le mépris. Haïti Débat, Haïti Débat, Haïti Débat. La première information. Donk, tout jounalis mèt ale kounye a la, mèt di, minis jistis la al pran kay la avèk Carl Henry, juge de paix, et cetera. Donk, m pa t konn anyen nan bagay la. C'est un, misye endui deux journalistes en erreur. C'est un pauvre d'esprit, un lèche-cul, tu vois, et pye misye plen labou. Donc, je ne peux pas regarder. Ou konprann, m pa ka gade nan direksyon sa. Dezyèm enfòmasyon. Mais c'est quand même, ça fait pitié, hein, pour un pouvoir, pour un régime, d'avoir des gens comme ça soutenus par, on avait dit, pôle supérieur pouvoir. Parce qu'on dit que énergumène sa, il est soutenu par la femme du président. Donc, ok. Deuxième information. Vous écoutez Scoop FM, vous êtes sur la radio de l'information. Je salue les gens, les internautes, parce que nous connaissons, moi-même, m ap désinformer. Concernant les, nous avons dit, la mort des deux policiers affectés à l'USGPN. Wè, m tout bay enfòmasyon sou bagay la. Ou konprann? Sou lèch-cul a, maintenant je passe à autre chose. Tout moun bay nouvèl de polisye mouri, yo atake yo, et cetera. Men li pa nòmal. Kouman de polisye ta annik fè mouri, yo te nan kòtèj? C'est qu'en fait, Menm jan gen pwosedi pou fè ankèt, sètadi k ap pèmèt ou konnen sa k ap pase a, paske kanpay Mavèt mande de pran kontak avèk yon moun petèt ki konn enfòmasyon deja, lansyen mè. M te refize paske lè m gade m wè le jeu ne valait pas la chandelle. Men mentnan.